Wi Ati. Oh, m gentan pral rantre. Ya, m gentan nan rantre lakay mwen wi. Men poukisa? M pa gen anyen Ati, m just pa t anvi rete. Ki kote w ye la? Ebyen ok m ap tann ou, fè rapid. Kèt. Apa m pa janm tande bebe mezanmi? Konsa pou l ban m vag? M te di l, m te di l pa rele m konsa sèt, men kanmenm, ta ban m yon ti mesaj. Ah. Allô mon amour, comment vas-tu? Je vais bien baby. Men chéri, konsa ou chwazi lage m? Epa w lage m nèt chéri, depi yè m pa tande w non. Konsa w chwazi fè bagay yo? Yes mon cœur je sais, yeah, m konnen bebe. Men omwen, ou te ka ban m yon mesaj. M te di w pa rele m sèt konsa, men omwen ban m yon mesaj cheri. Ou konnen depi m pa tande w, tout bagay sanse pa mache nòmal pou mwen. Yes bebe, enben ok cheri banm di w yon bagay, yon bagay, map fè yon fason pou m jere tout bagay. Se mwen pwoblèm nan n'est-ce pas? Enben ok cheri, mwen pwomèt ou disi lòt semèn yo konsa, wap ofisyèl. Yes, map met grand sè m, map met grand sè m okouran de tout bagay, wap ofisyèl. Enben ok mon amour, pa gen pwoblèm. Bonne fin de journée. Je t'aime aussi mon cœur. Gros bisous. Mouah. Je t'aime. Morning. Kòman w ye? Sa k pase? Epa w ale kite m? Men kòman sa epa m ale kite w? Poukisa? M pa konprann. Depi kilè ou pa t konn sot travay ansanm avè m? Depi kilè ou pa t konn ret tann mwen? Sa k pase w? Ok, Ati, m pa gen anyen, ok? Sa ka rive, m just m pa anvi, m pa t anvi rete, m deside vin lakay mwen pou kont mwen. Epi? Ou gen pwoblèm ansanm avè m? Èske m fè yon bagay? Si m fè yon bagay, ou just rele Ati, ou fè m tèl bagay m pa renmen, la si m ka eskize m oubyen si m ka ba w esplikasyon m ap ba ou l. Men, ou pa ka sot travay. Ou konnen se mwen menm ansanm avè w ki toujou sot travay. Se zanmi m ou ye, se kòlèg mwen ye ankò. Ou pa ka annik vire, epi kòman w pale ansanm avè m la tou Monique? Ati ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, lè ke manman m te fè m, li pa t fè m jimèl, ok? Mwen te fèt pou kont mwen. M jije ke m pa wè rezon m pa ka rete pou kont mwen. Mwen sòti lakay mwen pou kont mwen, m al travay pou kont mwen, travay tèmine m vin lakay mwen pou kont mwen, m pa wè pwoblèm nan. Oh oh. E pou sa w fè m kanpe la a ou rele m pou m kanpe a, yon eksplikasyon oubyen m pa konprann? E pa sa, m just te bezwen, m pa konprann bagay sa. M bezwen konn kisa m gen ansanm avè w. M pa gen anyen Ati ok, mwen pa de bòn imè, travay lage m vin lakay mwen. Sa ka rive m pa t deside tann ou, ou pa wè yè? Travay lage m al lakay mwen. Men depi yè m pa ka konprann ou non. E poutèt sa menm wi m bezwen konn sa k ap pase. Pou sa w pa di m si m fè yon bagay? Ati w pa fè m anyen ok, m pa ka pale. Se pou sa w te rete m? Ou serye Mona? Bay Ati. Ok. Monique serye? Fò m konn kisa Monique genyen jodi a. M prefere swiv li al lakay li a. Monique. Sa ki la? M pa gen anyen non, Tanisha. Monique pa ban m sa. Sa k ap pase w? Ou pa santi w etranj nan kay la ansanm avèk nou? M santi w gon bagay. Kisa w genyen? Tanisha m pa gen anyen. Monique, pa bliye ke se ti sè w mwen ye. M ap viv avè w lontan. Donk si w gon bagay, pa bliye ke m ap resanti sa. Kisa k pase w? Ou pa gen anyen? Ok. Ou konn rezon ki fè m konsa a? M gen yon bagay ki pase m nan travay lan ki pa fè m byen. Sa genyen? Yo revoke w sista? Non, kèl ide. Non, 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 se pa sa. Mwen fè tout bonnanm mwen vole la wi, sa k pase w? Yo pa revoke m non, men se kòmsi m te ka di w, prefere ke yo te revoke m. Paske depi ou wè se bagay ki fè, ki gen rapò avèk tripotay, se bagay m ka mouri yon fay minit. M prefere ke yo te revoke m m konnen m fini ak tout. Sa w vle di pa la, ou di depi yon bagay ki gen rapò ansanm avèk tripotay, yo fè yon tripotay sou do w? E sa k fè w wè depi yè mwen vini, m pa santi m byen. Paske yè m rive nan travay lan, direktè an rele m. Epi l ap eksplike m yon bagay, m pa konprann kòman sa, paske mwen menm, ou toujou wè lè m sòti la. Mwen toujou sot travay, m al travay bonè pou m rantre nan travay mwen pou m fè aktivite m bonè. Lè direktè an rele m, li fè m konnen ke gen yon moun ki di l konsa, mwen pa janm vin travay bonè. Li rantre la lontan, li pa wè m, sa k ap pase m. Bon, bagay lan vrèman domine m paske m pa ka konprann sa, m pa ka konprann, m pa wè poukisa. Bon, kòman Ayisyen fè ye konsa? Pou dat w ap travay, ou nan travay sa, epi se kounya yo chwazi ap fè tripotay sa sou do w? Or ke w toujou alè vrèman, ou toujou alè, ou pa janm anreta. M toujou ap prese la pou w ale alè. Kiyès ki Se sa k deranje m lan, se sa k deranje m lan. Mwen tèlman pa ka konprann kòman sa fè rive, m oblije m on ti jan m pridan. Men Mati, depi lè direktè a fin rele m. Non. La, mwen pa dakò ansanm avè w. Paske Ati se bon zanmi w li ye, se sèlman grenn li menm ou gen nan travay lan. M pa kwè l ap janm oze l pou l al bay yon tripotay konsa sou do w. M pa kwè l ap fè sa. Tande byen Tanisha, mwen pa di w ke Ati di anyen non, ou pa konprann sa m di w la. Mwen fè w konnen ke menm Ati, depi yè tou, ou wè m lage nan travay la, m pa di l anyen, mwen vini. Jodi ankò, m vini m pa di l sa. Bon pou m byen di w, pandan m ap vini an la, m rive nan wout li rele m, l ap mande m kisa m genyen, m tèlman pa konnen kiyès ojis ki di direktè an bagay lan, m oblije m pa fè pèsòn konfyans. Malgre se li k bon zanmi m, m panse ke m pa konnen. M oblije m pridan nan sans sa. Bon m di w bagay. Yes, m konnen fò w mefye w de kèlke moun. Men kanta pou Ati an, mwen vrèman pa apresye sa. Se pa a felisite. Ok? M pa kwè l ap janm poze l al fè yon bagay konsa. Non, non, la m pa kore w. La m pa dakò ansanm avè w. Ou kapab pran distans ansanm avèk tout lòt moun nan travay la, men pa Ati. Tanisha, ok, mwen konprann sa w di m lan. Se pa paske m kenbe l nan kè tankou m panse li di yon bagay, ou konprann? Men mwen di w mwen menm, toutotan m pa ta ka gen yon sipsyon ke de moun ki di direktè an ke m pa janm vin travay bonè, mwen fè pridan avèk menm moun ki nan ki nan sen m, moun ki pwòch mwen tou sa, jis pou evite. Lespri m poko poze, Mwen menm pale m, l ap di m, di l sa m gen, m pa pale avè l, m vire m kite l nan lari an. M twouve sa bizar, li dwòl. Ebyen ok sista. Donk, m swete ke ou pa kite bagay sa pote w ale. Dayè ou konn avèk ayisyen w ap travay, e nan mitan ayisyen w ap travay. Pa kite bagay sa pote w ale, rilaks ou pou w kapab viv epi kite tout bagay yo nan men Bondye, Bondye ap fè rès bagay yo pou ou ok. M dakò sista, pa gen pwoblèm non, m ap jere sa men m poko fin santi m alèz pou m di jere tout bagay ok. M konprann. M pwomèt ou m ap amelyore lespri m, m ap aranje m. Enben ok, epi pa bliye tou ti sè w ap toujou la pou ou ok. Dakò cheri. Ok. M pa t menm vle pou medam yo te konnen sa k ap travèse m nan. Paske mwen menm, m twouve sa bizar. M oblije m fè pridan, se pa fòt mwen. Kèt menn, e pa depi lotrejou m pa tande Tanisha menn. Sa kap pase konsa? Ou jwenn se sèl la ki la ki koz m pa ka tande l konsa. Mwen eseye rele l men, pase depi lotrejou m ap rele l m pa ka jwenn li. Bagay lanmou renmen an kachèt sa m pa ka ladan l. Bagay timoun. Wè si se te entèl menm m te avè l m te bagay yo pa t ap konsa menm menm. Bagay an kachèt sa m pa ka ladan l ditou. Ou konprann? M pa ka ladan l ditou ditou. Wè sa fè konbyen apèl m ba li, li pa janm pran, li pa janm pran telefòn nan. Yon lanmou konsa, li pap bon pou mwen, tande. Reziye mwen. Depi w nan renmen an kachèt, nan bagay timoun, se sa k pou rive w. Se sa k pou rive w menm. Ok? Bagay sa m pa ka ladan l vre. Li pap bon pou mwen. Se ki? Antre. Oh. Kòman w ye la? M pa pi mal non, e ou menm? M trè byen, gras a Dye. Oh, ou bèl, wi, w sòti? Non, m sòti chita. Ban m di w non, kote Monique? Li apèn antre wi, ou pa t al travay maten an? Wi, sa k pase, m t al travay wi, men m te tèlman distan, m te tèlman okipe, m pa t gen chans pou m te pale ansanm avè l. Men m remake yon bagay. Sa k pase, ou gen pwoblèm ansanm avè l, ou fè l yon bagay? Bon, jan w fè remak lan, se konsa nou menm tou nou fè l. Paske depi yè, m pa ka konprann kòman li ye lè li k antre, depi l fin di bonswa, l antre nan chanm li, li kontrarye, m pa konn abitye wè l konsa non. Tout jodi an menm bagay la. Ou si ou pa gen okenn moun ki fè yon bagay isi a paske m pa ka konprann li paske byen ke m te lwen m pa t pale ansanm avè l jodi paske m te vrèman okipe paske m te debòde anpil nan travay la men m te gentan wè è ke l gen m te wè men ni m wè yon moun ki vrèman kontrarye Tanisha ou pa fè l anyen pa gen yon moun la ki vini ki ofanse l tou sa. Non, enben se kesyon sa m ap poze tèt mwen detanzantan men m poko vle pale ansanm avè l paske dèfwa lè moun nan gon bagay ki k ap ravaje l e pa touswit pou kouri al abòde l èske w konprann m kite l men m pa konn abitye wè l konsa vre non or ke m pa fè l anyen Tanisha tou si Tanisha te fè l yon bagay m panse m t ap konnen li t ap di m m pa konn ki pwoblèm li genyen wi men ou konnen ou menm ou se zanmi l ou te ka plis pale ansanm avè l kidonk jodi an kòm ou di ou pa t gen tan men m panse ou te ka pale ansanm avè l. Bon, m esplike w sa fè m pa pale ansanm avè l deja wi. M gentan esplike w. So, m pa ka konprann. Wi, li chanje konplètman wi, menm avè nou la bon. Yè li vini konsa, m panse jodi an li t ap antre yon lòt fason. Non, depi yè l konsa. Wi, li sot travay, lè l t ap travay la pa t konsa. Non, li leve byen pwòp, li di m bèl ti bonjou, li pale ansanm avè m, l al travay. Epi, dabitid, lè l vin sot travay, li toujou rele nou, l mande nou sa nou fè pou jounen an, kòman nou pase jounen an, si nou manje, tout bagay. Yè l annik pase, l di bonswa epi l antre nan chanm li. Wi. Men, m te tande l t ap pale avèk Tanisha. Sûrement se yon bagay yo genlè di sou li. Pase m pa konnen non, m pa fin, ou konnen m pi piti. Li pa tèlman rele m pou l pale yon seri de bagay ansanm avè m. Men m tande l ap di Tanisha, m pa konnen, swa yo di kèk bagay sou li, m pa konn si se direktè a yo do bay pawòl sou li. M pa konnen, men li pa nòmal vrèman. Direktè a bay yon pawòl sou li? M pa konnen, e sa m tande l ap di, men m pa. E madam Monique? Madam Monique? Kisa madam Monique genyen? E ou pa apèsi ke li lan, l ap travay sou dosye yo? Bon, m pa kwè madam Monique la. Ou fè m etone, paske se pa yon abitid pou madam Monique vin travay bonè. Oh. Non, detwonpe w. Madam Monique toujou vin bonè nan travay la. M twouve sa biza paske w di konsa l poko vini. Sa se te lontan, Mesye Robinson. E pa kounya. Waw. Monique poko vini. Ki bagay sa k ap pase la? Kisa k pase Monique? Paske m toujou konnen l toujou vin bonè. Men alò, antouka, lè l vini, Di l pou mwen ke pou l pase nan biwo pou l pot dosye yo mwen. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. M ka ale? Ou kapab ale. Ah, men ok. Pa gen pwoblèm. Mwen menm, m p ap rete non, m prale. E, ou pa rantre kote l? Non, m pa bezwen, m pa rantre kote l paske m gentan wè l gentan kontrarye la deja. M pa anvi fache plis. Wi, men m panse ke ou se zanmi l, kòmsi si se ta sa vre ou pa konprann, li t ap yon bon okazyon pou l te tou pale ansanm avè w. M ap gentan pale ansanm, demen si l ap pran travay la, m ap gentan pale ansanm avè l. M te just menm bezwen konn kòman sa ye, kisa l gen, paske m pa t ka konprann li. Ou pa bezwen di m pase la non. Ah, ok. Ok. Mèsi wi, m ale. Dakò. Bon, jan Ati vin la, menm antre l pa antre kot Monik anndan an. Te ka se li menm k al di bagay la sou Monik non. M pa kwè, m pa kwè Ati t ap fè yon bagay konsa. Pou jan Monik alèz avèk Ati, ou pa t ap gen zanmi nan peyi sa.